M ap vini cheri. La m rive devan an, m di w m al pran yon bagay epi w gentan ap plede rele m konsa, kraze telefòn nan kòmsi jan de bagay sa yo fè, diskisyon sa yo, m di w l p ap mennen n okenn kote. Ah, ebyen ok, m ap vini talè. M fin pran sa epi m rive. Ah, la m gentan al pran bagay, m gentan ap plede rele m kraze telefòn nan. M ap raple w ke se pa yon bagay w al achte. E lakay besti w vini. Ebyen, konnen. E nèg sa k ap ba w pwoblèm sa toujou? Wi pitit, ou konnen, toujou menm bagay yo chak tan, ou pa ka rive la, de pa l gentan ap rele w, Ebyen, li just ap pwoteje moun li renmen. Pwoteje, m pa gen pwoblèm men, antouka. Bon, ki bò vant mennen w la, dat m pa wè w, menm lekòl la ou prèske pa mete pye. Mwen m panse w abandone mwen. Ebyen, ou konnen, depi e zòm, bon, ou konnen, m pa ka pran nan telefòn pou m vini. M konn sa. Solèy pa solèy. M konn sa. Depi w tande zen, limena sa pa bò lakay li. M konnen. Mwen pitit, e jan m te di w lan. Gen menaj! Wè. Ou gen menaj? Kilè w gentan gen menaj sa? Ou resi gon moun? Wi, m reponn Mike. Mike? E pa zanmi frè w lan? Ah wi? Si frè w la konn bagay sa. Ki mele m avè l? Vi m pa depann de li, chwa m depann de mwen. Konn jan nèg sa jalou. Bagay ki gade l. Èske m ka fè tout tan m selibatè, tout tan m pa gen yon moun nan vi m? M majè. M nan laj m pou. Men èske w konnen l? M pa gen pwoblèm pou w renmen ansanm avè l, men fò w konn avèk ki jan de moun w ap renmen. Wè, m konnen l wi. M konnen l te nan bagay, menm bagay ansanm avèk Rico yo, men li chanje. Li chanje. Bagay sa la. Ou te pale avè l? Wi, okontrè, li ansanm avèk frè m nan pa an bon tèm pou moman sa, paske li chwazi bay baz yo a vag, li chache travay, men sa mete mesye a an kolè. Ou konn mòd li deja. Li pa renmen moun pa mache sou lòd li. Se youn nan pi gwo pwoblèm m gen ansanm avè l. Antouka, konprann ou depi li di w li chanje, but ou wè, depi w wè sa, swiv li pou w wè avan, epi pou w wè si l ap fè menm bagay li te konn fè avan, paske ou konn frè w la, m di w sa. Ah wè, m konn sa deja wi, men ou konnen e li montre m li chanje, m panse ke sa w di a se yon bon bagay, m ap swiv li toujou, men lè l ap pale ansanm avè m, li ban m yon lè ki onèt, sensè, m panse ke li chanje. Antouka, kòm li di w li chanje, paske m panse moun pa konn fin te konn fè yon bagay epi yo gentan kite l konsa sibitman. Pa al twò rapid non, fè yon ti swiv li avan. Wè. Apre sa? Pitit, toujou menm bagay yo te konnen an. Alo? Wi. Se direktè Mike wi. Sa tou banm anpil reta wi avèk dosye sa. Depi otrefwa a la, m pale avèw pou bagay sa deja, bon m pa konprann. Wi, kliyan w ap plede mete m cho la pou bagay sa, fòk m jere l. Kisa w ap fè menm? Mèkredi si Dye vle m ap pran randevou avèk ou nan biwo m nan. A 9 è edmi. Ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Ou menm tou pase bòn fen jounen. Mesye Richard. Wi madam Bella. Fon ti kite swaf yan pou m pale avè w. Ou mèt fè pale. Monchè gon bagay ki fèt la, li pa bon ditou. Kisa l ye? Ou wè patnè k fenk vini an? Ti djed la. An, m wè kiyès wi. L annik fenk parèt, yo mete l pi wo pase nou. Ah, nou pa ka gad son ka sa konsa non. Non, bagay sa grav wi. Fò n fon fason. Ah, fò n jere sa. Paske m p ap ba w manti, mwen menm ki gen 5 an nan travay la la, m poko janm ka jwenn pwomosyon, e misye annik vini li patwon. Konbyen tan ou gen nan travay la? Pitit, m apèn pral gen 3 zan. Ah, fò n met tèt nou ansanm pou n fè yon bagay wi. Ah, fò m patwon. Tout rèv mwen fò m patwon djòb la. Wi, m p ap ka gade sa konsa non. Mwen menm tout rèv mwen fò m patwon. Fò m patwon. Monchè, bagay sa grav. Men n ap met tèt nou ansanm pou n fè yon bagay. Wi, fò n jere sa. An ye non. Bonjou patwon, anfòm wi. Anfòm wi. M pa konprann, c'est quoi l'histoire? Ki lè l ye la? Li 11 è, poz la midi, m pa konprann Bella ou kite biwo w. Men non patwon, se yon enfòmasyon m te vin Pa gen non, pa gen non. Fò m jere travay la wi. Ah, yo pa konsa non. Se sachè a nan tèt misye. Yo, fè souple, fè souple. E mwen pou gade, mwen k ap pale avè w. Èske w konn pou sa w la? Èske w konn pou sa w la? Yo, m ap pale a misye, se pa vre, bon, dame misye menm. Nou menm nou pa jwe nou menm devan lajan frè. Yo pa peye, bay. Hein? Sa w fè a kòb lan menn? Pa vle ap pale. Kòb ou dwe nou an. Ki kòb ankò zanmi? Ki kòb ankò? Wa konnen ou dwe nou, ou pa peye. Kòb sa a peye deja menn. Ki kòb ki peye deja? Bon, may may kòb la ba ou deja, e rès sa? Oh oh! Kòman sa pale a moun la? Yo, misye ap pa, misye ap mal pale menn. Mwen renmen misye menm. Kòb, kòb ki peye deja. Kisa w pran Men se pou sa tout bagay sa mesye. Yo, nou, wè nou menm frè, nou menm nou gon sèl pawòl frè. Nou pa gen de pawòl. Kòb lan te peye ou pa t ap la pou nou ye an la frè. Nou pa resevwa okenn kòb frè. Bon m bay may kòb la kounya la Mike genlè konn sa l fè a kòb la mesye m pa ka bay ok. Yo wè, bal tout rason egzanp pou ou la. Yo, fizye misye. Chet mesye, nou blije tiye misye pou sa mesye. Yo wè, ou gon semèn pou banm kòb mwen. Ou pa fèl, wap pase menm jan a misye frè. Tan sa chèf la. Yo. Yo mèt ale. Mèt ale. Mike, kòman w ye gason? Anfòm wi mesye Bernard. Ok. Donk tout bagay anfòm la wi? Wi tout bagay ok. Alò, ou gen kontwòl lòt moun yo? Wi mesye Bernard. Ebyen ok. Monchè, e m konnen w se yon nèg ki gen anpil kapasite menn. Donk, m vle pou w mete tout ou menm nan sa w ap fè a. Ok. Mete tout sa w genyen kòm kapasite, kòm potansyalite pou fè sa w ap fè a byen. M ap fè tout sa k nan posiblite m, m ap bay le meilleur de moi même pou bon fonksyònman antrepriz la jodi a. Pa gen pwoblèm. E bon, nòmalman se de pasaj m ye. M te di bon m pase m wè kòman w ap bouje, pou m wè kijan w ye nan nouvo pòs la. Ok? Pa gen pwoblèm non, m kontan wè w mesye Bernard. Bon, ou konnen, pa gen pwoblèm. Paske ou konnen se yon nouvo pòs ou genyen, se ou menm ki ko-direktè, e mwen m gen pou m pa la. De tout fason, degaje w, mete tout sa w genyen kòm kapasite deyò pou jere antrepriz la. M panse w p ap desi de mwen, m ap fè, m ap fè tout sa k nan pouvwa m pou tout bagay mache byen. Enben ok. Okontrè, m t ap travay sou nouvo pwojè a nou te pale a. M sanse finalize l la. Finalize l? Wi. Ebyen, si w finalize l, donk lè m retounen, n ap travay sou li. Pa gen pwoblèm non, mesye Bernard. Enben ok gason, pa gen pwoblèm. Bon travay, kenbe la. Dakò mesye Bernard. Ok dakò. Oh freo, kote w pral ou bèl konsa? Mennaj mwen m pral fon ti sòti la wi. An ki mennaj pa janm di m sa? Ou konnen l wi fi. An moutre w foto l. E li k sou ekran telefòn mwen an. Oh li bèl wi. Sè kou a antouka. Wi sè kou a. Li bèl. Map vini. Ok. Pridan. Dakò. Bon, dat sa w mete m kanpe la kounya w di m ou nan wout w ap vini epi m pa wè w. Ah baby, m gentan wout m gentan nan wout m ap vini. Fon ti tann mwen. Men fè rapid. Dakò m ap tann ou, fè rapid. Dakò cheri. Bebe. Mike? Kòman w fè eta sa? Kiyès ki mete w nan eta sa? Pale avè m! Fò l ak sa. Ou bay blag la. Rico k fè w sa? Wi, m sot jwenn avè yo anlè a la, li menm a tout lòt zanmi l yo. Sa w te gen avè l? Anyen, sa m gen a nèg yo. Ou vle di m ou nèk ap pase epi yo mete w kanpe epi yo fè w sa? Ou konnen konsa nèg sa yo ye menn. Finalman m pa konn sa m fè avè yo non. Sa m pa t vle rive a. Shit. Men siman li okouran de nou. M pa konn kiyès ki di sa. M pa jwenn a Rico. Ah, al nan twalèt. E, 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 pa anpeche. Ou wè sa, sa gade ke mwen menm ansanm avèk ou. Ah, bon konnen nèg sa yo pap tande w. Lage m, sa pa gade w. Bon, wè la m ap tann li. M ap tann lè l vini. Pito fè tan an la, m ap tann lè l vini. Rico! Kòman w fè oze w? Wi, kòman w oze m nan? An m fè? Kisa m fè? Ou pa konn sa w sot apèn fè la? Kisa m sot apèn fè? M ranpli devwa m antanke gran frè. Ah! Sa rele ranpli devwa? Wi. Lè w kanpe nan mitan lari a ou fè yon moun sa, sa rele ranpli devwa? Bon misye pa respekte m. Kisa l fè l pa respekte w la? Sa l fè menm? Ok, poukisa e li w chwazi menm? Sa k pase menm? Paske m renmen l. Ou renmen l? Wi. Ay di manman m fè tout depans sa yo, tout epi se misye w al renmen? Ki pwoblèm li genyen? Ou bliye, ou bliye sa misye ta konn ap fè? Ou bliye? Sa l te konn ap fè. E si tout fwa ou ta bliye, m ka toujou fè yon ti rapèl pou ou. Sa w pral di, sa w pral di m la? Sa w pral di m? Sa w pral di? M ap raple w ke li te kite w nan bagay sal ou yo, li menm li pran bon chemen an. Li pran bon chemen? Wi. Ban m di w yon ti bagay. Wè pou bagay sa ta fèt, sou fyèl mwen pou ta pase. Wè m ap di w sa. M ri w. Ou konn sa m ap di w? Wè si w ta gen malè, ou ta oze kanpe Mike sou chemen l ankò, m ap avili nou devan lapolis. Ah, kidonk, ou chwazi pran pa avèk vòlè sa? A vòlè sa ou chwazi? Li pa vòlè ankò, li te vòlè. Ou menm ou still toujou vòlè. E si w vle, m ka denonse w devan lajistis. Denonse m, kisa w gen nan men w? Kisa w panse? Ou panse si w ap viv nan menm kay ansanm avè m, w ap regle bagay sal ou yo, m pap konn, m pap gen prèv? Ban m di w, ou gen prèv. E pa kounye a se madan vòlè w ye tou. Y ap pran nou tout. Kòman w oze w? Pase w la. Pase w la. Rico! Pase w la.